okazyon fèt 2 me an, nou remake prezans ou nan prizon sivil Jeremi an. M pa konnen si gen de twa mo ke ou ka plase pa rapò avèk okazyon sa. Jodi a se yon gran jou pou nou. Se manman yo k ap fete, c'est la fête des mères. Manman tèlman jwe yon wòl enpòtan nan sosyete a e nan lavi nou chak. Nou di ke menm si moun nan nan prizon, kèlkeswa manman rich, kèlkeswa manman pòv, nou dwe onore yo an se jou. Nou panse a sa ki pi pòv yo, sa ki pi mal yo, paske moun nan nan prizon, li pa gen prive de libète l, men gen anpil ki la yo prezime inosan. Se pa sa k fè pou yo pa kapab jou sa a jwenn afeksyon de la part de lòt moun. Pitit yo, petèt pa gen chans pou yo fete avèk yo. Men nou menm, se vre, se nou menm ki mete yo la, men nou panse a yo, nou pase wè yo, e sitou nan entansyon pou n ankadre dè jèn ki jije bon pou pase la, ofri yo kèk kit. Donk, kote jenès la ye, dans de bonnes actions, nou la. Paske wòl nou se eseye, dans la mesure du possible, bese taux de délinquance lan. C'est un projet assez louable lorsque des jeunes, à l'occasion de la fête des mères, kotize ansanm pou yo vin onore manman ki nan prizon yo. Nou menm kòm komisè de gouvèneman, se yon fyète pou nou, pou nou ankadre yo, pou nou asiste yo e pwofite de lokazyon pou nou fè ti pale avèk manman ki nan prizon la yo e wè nan ki mezi dans les prochaines assises ke nou pral òganize sous peu, swa le 9, donk pou nou wè si nou kapab pran anpil fanm ki la, ki an detansyon prevantiv pwolonje, pou yo kapab soti nan prizon an. Lè nou fenk antre, te gen plis, te gen anpil ki la, men kounye a li redwi a 15. Donk m panse ke dans les jours qui viennent, 15 lan kapab redwi a 5, gen dwa pa genyen ditou. Paske wòl nou, objektif nou kòm komisè di gouvèneman, se konbat la détention préventive prolongée. Kòman chif la ye? Komisè, sa w ka di nou, menm lè nou konnen se nan okazyon fèt manman nou pase nan prizon Jeremi an, kijan w wè sitiyasyon an? Pale nou enpe non. La situation des détenus à la prison civile de Jérémie, li se yon sitiyasyon vrèman lamantab, deplorab. Si w ap gade byen, mwen m vin la kòm komisè gouvènman, menm yon chèz yo pa genyen pou yo ban m chita. Sa se mwayen lojistik, m pa bezwen di w pa gen twalèt, si w wè jan prizonye yo ap twalèt, donk yo pa ka manje, pafwa se ONG, mwen menm direktè a, n ap solisite byen dèfwa. Donk n ap apresye tou efò minis lan sot fè pou l te voye yon ti bagay vini la. Pa t gen machin, kounye a minis lan fè efò, nou gen machin pou nou kapab fè transpò prevni yo de prizon sivil Jeremi a pakè Jeremi. Nou apresye efò li, men gen anpil, anpil, anpil bagay ki rete pou fèt toujou. Men w konnen sitiyasyon peyi a, jan bagay yo ye, bandi pran peyi a, fè ke transpò menm nouriti pa ka rive pa bò isi, donk gen anpil pwoblèm. Men nou n ap travay ofiramezi. Avèk volonte gouvènman an, m panse anpil bagay ka fèt pou nou soti nan sitiyasyon prizon an ye, nan eta ke li ye la aktyèlman. Kòman chif la ye pou kounye a, nan peryòd ke w te antre a avèk kounye a? Directeur, nous sommes à combien pour ce aujourd'hui? 409. Nous sommes à 409 e nou panse ke li pral redwi paske le 9 nou pral gen asiz, nou kapab pran yon kenzèn de ka pandan 2 ou 3 semèn, pandan 3 semèn. M panse ke anpil ki genyen, anpil detni ki genyen nenpòt 7, 8, 9, 10 an la, nou priyorize ka sa yo pou yo kapab jije, pou yo soti nan detansyon prevantiv pwolonje. Men, Mesye Jeune, nou remake ou resevwa anpil ti papye la. Se pwosesis nòmal la? Wi, alò, lè detni an wè komisè gouvènman, li toujou nouri lespwa pou l di l kèk mo pou l kapab soti nan sitiyasyon li ye a. Pral gen 5 an la, pa t janm gen asiz kriminèl ki òganize. Asiz kriminèl san asistans de jiri, asiz kriminèl sitou avèk asistans de jiri. Nou menm lè nou fenk parèt an jiyè dènye, aprè 5 an sa, nou te fè kont efò nou pou nou òganize yon semèn asiz kriminèl san asistans de jiri. Men avèk asistans de jiri, se ka lè moun nan tiye moun, ka sa yo, yo pa t janm pase pandan prè de 5 an, paske pa janm gen asiz. Dye swa louwe, nou jwenn yon ti mwayen pou nou òganize asiz yo sou pe, kòm mwen di nou le 9, nou pral pran ka ki pi ansyen yo pou nou wè si n ap bese to moun ki nan prizon yo la aktyèlman. Mèsi komisè. Gouvènman Jeremi an toujou pase nan prizon an pou gade sitiyasyon yo oubyen se lè se pa aza konsa? Pale nou de vizit yo. Bon, le directeur de la prison oubyen le responsable de la prison peut en témoigner. Donk nou pase wè l de trè souvan la. Donk c'est le rôle du commissaire du gouvernement. L'obligation est faite au commissaire du gouvernement de visiter la prison, pourquoi pas quotidiennement oubyen hebdomadairement, mensuellement, jan l kapab, men nou menm nou toujou fè sa, nou toujou pase. Dakò, mèsi komisè, se te yon plezi pou nou avè w. À moi de vous remercier, monsieur. Se lekòl de dwa katolik nan Jeremi pran inisyativ sa pou pote kit pou prizonye nan vil Jeremi. Mwen se prezidan pwomosyon sa, kisa w ka di nou pa rapò ansanm avèk inisyativ sa? Premyèman, m ap salye laprès ki akonpanye nou la e m ap pwofite remèsye nou tou piske nou rann aktivite, nou kontribye nan rann aktivite sa posib. E nou se yon gwoup etidyan lekòl de dwa ki se École Supérieure Catholique de Droit de Jérémie. Donk, ESDWOJ, li fòme an 1995 e 2025 la ap fè l 30 an. Donk nan kad trantyèm nan, epi alokazyon fèt dè mè lan, nou te jije li enpòtan pou nou te pase vizite prizonyè nou. Nou te priyorize fanm yo, se paske jou a se jou sa ki espesyal pou yo, e kantite gason yo nou pa t ap kapab arive satisfè tout. E nou panse ke se pou la premyè fwa ke nou vini, men nou panse ke se p ap la dènyè fwa. Paske nou wè sitiyasyon yo, nou wè nan ki sitiyasyon yo ye. Donk nou menm nou fè le peu que nou kapab, e m panse tou n ap toujou kontinye fè sa, kèlkeswa sa nou gen pou nou pataje avèk yo. Men e okazyon sa a, èske se a lè de fèt dè mè a ki fè nou la oubyen se yon bagay ke abityèlman nou konn fè? Aktivite a se yon aktivite ki rann posib. Donk se nou menm, etidyant ki nan katriyèm ane yo, ki pral fini sou peu, de konsè avèk dekana lekòl la. Donk nou mete ansanm, nou kontribiye pou nou kapab pote yon asistans a detni yo. Men, piske nou nan peryòd fèt dè mè, nou te jije li bon pou nou fè li nan dat sa paske se yon dat ki makan. Donk, nou vizite sitou medam yo, nou di nan okazyon fèt dè mè la. Kounye a, se kijan yo te akeyi nou anndan lè ke nou te pote kit lan pou yo, kijan nou te resevwa moman sa a? Yo te trè kontan, yo te trè kontan resevwa kit la yo nan men nou e yo te kontan vizit la tou, paske yo menm kote yo ye a, nou konnen nan ki sitiyasyon yo ye, e tankou n vin vizite yo, sa fè yo plis plezi, sa fè yo wè ke nou pa bliye yo, yo toujou nan panse nou. Aprè vizit sa, antanke etidyant an dwa, di nou non kòman sa, kòman ou wè detni yo? Antanke etidyant an dwa, alò, se yon fyète pou nou, paske nou menm, nou aple à être des juristes, des avocats et des commissaires tou. Donk, se nou menm ki pral genyen, ki pral responsab sistèm jidisyè la nan kèlke ane. Donk, e nou menm nou wè sitiyasyon yo, li trè kritik. Donk, n ap pwofite lanse yon kri dalam bay otorite yo. Paske nou konnen prizon, prizon ta sipoze yon centre de réinsertion, kote ke detni an li alèz, li gen lwazi, e li nan yon lye ki, nou kapab di ki konfò. Men, nou wè se pa sa, e nou wè ke gen anpil travay ki pou fèt, e nou menm antanke etidyan, nou pran nòt, nou espere ke mesaj nou ap rive jwenn otorite yo, e nou menm n ap fè tout sa ki nan posib nou pou nou kapab sibveni a bezwen nou yo jan nou kapab. Ki mesaj pou jèn ki deyò yo, jèn fi, jèn gason yo? Ki mesaj ou ta ka voye pou yo? Mesaj ke m ap pote, mesaj ke m ap pote pou yo, paske yon moun kapab deyò a, li pa konnen kisa ki gen nan prizon. N ap di moun nan yo kontinye fè pridans, paske prizon an, li pa fasil, e moun yo vrèman nan yon sitiyasyon ki difisil, paske nou pa ka ap ankouraje delenkans jivenil, e delenkans pa sèlman delenkans jivenil, paske gen anpil jèn, gen anviwon 14 minè yo di nou ki nan prizon an. E m panse moun yo, nou sipoze, yo sipoze fòme tèt yo plis pou yo evite ke gen de sètèn deriv ki rive e pou yo pa vyole lwa, lwa yo. yo tou pou yo pa rive tonbe nan sitiyasyon sa a. Se t on plezi pou n te ansanm avèk ou. Mèsi bokou, se te yon plezi pou nou tou. E mèsi ankò yon fwa paske nou te akonpaye nou, sa vrèman fè nou plezi. E m panse ke mesaj la ap rive lwen.